Nou kapab vin lanse, vin pwopoze peyi a, ou di mwen, vin anonse peyi a, nou rantre nan yon lòt batay. Nan yon batay pou nou rive sansibilize lopinyon piblik, lasosyete sivil, laklas politik, sektè patwona, sendikalis yo, ouvriye yo, tout moun ki fè pati lavi nasyonal la, k ap viktim de sitiyasyon densekirite, de kidnaping, de tout tip zak kriminèl pa rapò a absans oubyen a responsabilite ke Leta ta dwe pran ke yo pa pran. Mwen raple m, avan yo te asasinen prezidan Jovenel Moïse, Mesyedam politik yo e anndan menm sektè ekonomik lan, yo te bezwen prepare lopinyon, yo te bezwen travay pou yo te polye lopinyon, piske yo t ap prepare lasasina de Jovenel Moïse, yo te konnen fòk yo te gen yon mwayen, yon fason pou yo fè l, pou yo te kapab rekipere lopinyon e fè opinyon an kwè ke patwon gang ame yo se te Jovenel Moïse. Alòske Rosemond Jean, kòm militan politik de vyèy dat, ki gen plis pase 25 an ap goumen sou le tèren, ki pa janm vwayaje kite peyi a yon jou, mwen konnen, mwen temwen, mwen okouran, m te konn wè ki moun ki te konn reklame yo de sektè sa a, de sektè geto swadizan, ki te konn polye geto a, kiyès ki te gen kontwòl pou antre nan de katye popilè. Men sepandan, jodi a sitiyasyon an bokou pli grav. Se poutèt sa maten an nou fè konferans sa a. Nou fè konferans lan pou nou di, 1, Si w ap soti Kafou, ou pa ka travèse. Paske gen yon gang, depi w ap vin sot Kafou, ou fè yon chwa pou di ou pral mouri. Yo ka chwazi pa tiye w, men se yon chwa w fè pou w travèse Kafou, pou w al Kafou oubyen sot Kafou vin Pòtoprens, ou fè yon chwa. Pou w ap soti nan lès, si w ap soti Tyòt, Fonparizyen, eksetera, pou di w ap vin pase nan baz 400 Mawozo, ou fè yon chwa. Swa lavi, ou pa fè chwa lavi, ou fè chwa lanmò. Bandi a ka deside jodi a li p ap tiye w, li pa tiye w jodi a, men li kab tiye w demen. Si w ap soti Okap, lè w rive Taba, non, Kanaran 70, ou di Bondye èske l ap ba w chans pou w pase, èske w ap pase? Lè w ap soti Nòdwès Pòdepè, ou poze tèt ou kesyon, èske nèg ki nan Gwo Mòn ap kite bis la vini? Ou ta di ok, kounye a w ap kouri, enben ban m met tèt mwen sou mòn m pral sere l. Kounye a la, ou gen laboul 12. Ou anvlope. Lè nou pa t gen lame, nou tout t ap kriye, fòk lame a remobilize, fòk nou gen lame paske peyi pa fèt san lame. Men sa yo fè, yo kreye yon sitiyasyon, yo brè lame a. Sa vle di, jodi a, menm popilasyon sa ki pa t gen mwayen pou peye chaj lapolis lan, li deja ap peye yon chaj lame pandan lame a tou pa ka ba l sèvis. Lè prezidan Jovenel Moïse te pran inisyativ pou atake bandi yo, yo di prezidan Jovenel Moïse, yo konte konbyen masak. Chak entèvansyon lapolis fè sou Jovenel Moïse nan baz ansasen yo, nan baz bandi yo, yo jwenn yon fason pou yo di w masak. Yo pale de 13 entèvansyon, 13 masak. Èske n konprann? E se sa ki pral bay Babekyou. Barbecue, operasyon Gran Ravin ki fini, nou tout moun konnen kòman l fini. Ebyen, kounye a la, yo di lapolis t al fè masak Gran Ravin, yo manje Barbecue. Jodi a, yo fè Barbecue vin tounen, rantre nan kan lis ansasen, bandi. Mentnan, yo te di, depi Jovenel pa la, nan yon semèn, yo menm yo konn fè l, yo ka fè l, yo menm yo konn dirije, yo ap dirije pi byen. Yo touye Jovenel. Klas politik la, sektè komès la, yon franj nan laprès la, yo mete ansanm, yo tiye Jovenel Moïse. 6 mwa apre lanmò Jovenel Moïse, jodi a ni mwen ni ou, chak jou nou pase, nou di mèsi Bondye. Se kòmsi n ap kontwole. Gon fenomèn ki vini la ke pèsonn pa di anyen sou li. Gen prè de 3 a 5 atak bandi fè, bandi yo fè l avèk inifòm lapolis. Lapolis pa reyaji. Pou di pèp ayisyen pran konfyans, n ap ouvri ankèt pou nou konnen atak ki fèt sou komisè, ansyen direktè e komisè polis Carl Rameau, inifòm lapolis. Atak ki fèt sou konpayi sekirite Mòn Laza, inifòm lapolis. Atak ki fèt sou yon konfrè nou, kanmarad nou ke yo asasine, li li menm ak madanm li, ak tout madanm li, pitit li, inifòm lapolis. Ò, èske li pa enpòtan pou lapolis ta klarifye, pou di ke yo louvri ankèt paske te gen de asasen ki kase komisarya, yo pote ale plizyè inifòm lapolis, sa pa vle di se lapolis dirèkteman, sepandan, lapolis gen yon responsabilite pou pèmèt ke peyi a konprann ke te gen de inifòm ki an kaval, ke bandi yo kapab itilize. Se kòmsi de rien n'était. Yon ansanm de sitwayen ki malad, fòk yo ta travèse Pòtoprens, moun te konn vin nan dyaliz lopital jeneral, moun te konn vin fè dyaliz Medsen San Fwontyè, tout moun sa yo ap mouri, epi kòmsi de rien n'était pou sosyete a. Pèsonn pa di anyen. Prè de 5 depatman bloke, pa gen anyen ki di. An se sans, nou vin konprann. Ekip dirijan nou gen jodi a la, yo pa gen moralite ak lejitimite pou yo atake pwoblèm nan. Poukisa? Paske lè w pran Ariel Henry, c'est un présumé assassin. Se yon prezime asasen ki patisipe, ke tout endis, tout prèv ap vini ke li patisipe nan asasina Jovenel Moïse. Sa vle di lè l kanpe devan otorite lapolis yo, li vin pa gen otorite, paske polis yo ap gade yon asasen. Lè Ariel Henry lakay li, Badio, ke tout moun konnen lapolis ap chèche, ap rantre kay Ariel Henry, lapolis ap gade l, kounye a, lapolis la vin santi li pa gen rezon dèt pou l ap kouri dèyè bandi. Se menm jan pouvwa jidisyè a vin pa gen enterè yo menm pou y ap kwense bandi, paske kèlkepa yo gen enplikasyon yo nan de bagay k ap fèt nan libere bandi pou lajan. Sa vle di vin gen otorite enstitisyonèl ki vin twouve yo nan sitiyasyon dezagreyab, ki vin twouve nou, se kòmsi otorite leta k ap goumen kont bandi a, yo, li vin deziderate. Pa gen moun, ou pa gen enfimyè, pa gen medsen ki pou vin reyabilite l, pou revitalize l, pou pèmèt li fonksyonèl. An se sans, nou menm, o nivo FONOD, ki se Fwon Nasyonal dè Zòganizasyon de Rezistans pou Ayiti Stab e Demokratik, nou pa ka di rantre nan yon demach pou di bloke peyi, bare anwo, mete barikad. Paske nou la pou n fè pwomosyon pou la stabilite, pou lapè ak trankilite. Ou imajine w poumon peyi a, poumon peyi a, ki se, nou ta di ki gen lyen avèk kè peyi a, ki se la dyaspora, yo mete l deyò, li pa ka vini. Pa gen okenn envestisman, pa gen okenn moun ki ka fonksyone. An se sans, nou menm, apati de refleksyon nou fè, lè nou gade an 2004, an 2002, 2003, 2004, avèk arive fwon revolisyonè epòk ki bay 2004 te pèmèt Aristide kite pouvwa a, lè mesye militè sa yo antre nan vil la, moun, yo pa t menm tire sou moun, yo pa t menm bat moun, yo pa t menm arete moun, bandi ki te nan divès kwen nan Pòtoprens te gentan retire rad nan tèt, retire, sa k koupe cheve, koupe cheve, sa k gentan al an pwovens, al an pwovens, yo jete yo. Paske yo te kwè mesye militè sa yo pa gen lyen avèk yo, pa gen redevans anvè yo menm, ebyen, y ap trake yo. Jodi a, Men sa nou mande nou menm. Sitiyasyon la pa ka kontinye. Nou ta renmen e nou solisite lapui de divès sektè pou n ta genyen, piske moun yo ap pale de tranzisyon, ap pale de peyi, pou n ta genyen yon prezidan tranzisyon, yon militè kòm prezidan tranzisyon, yon militè, yon militè kòm minis defans, yon militè kòm minis de lenteryè e dè kolektivite teritoryal, e piske konstitisyon an se yon konstitisyon k an veyez, pou yo wè kòman bay ministè enteryè la precheyans, pouvwa pou ke an atandan konstitisyon amande a ke yo mete antre an vigè, pou ke lapolis mentnan ta vin sou kont ministè de lenteryè. Pou lapolis ta vin sou kont ministè de lenteryè, e se vre, polis santral jidisyè a ta toujou rete sou kont ministè de lajistis, men rapatriye lapolis nan men ministè lajistis, pèmèt mentnan se ministè enteryè ki gen kontwòl lapolis nasyonal, paske yo pral nan dè operasyon miskle, fòk polis la santi li menm politikman li pwoteje. Sa vle di konba mentnan, nou lanse yon vibran apèl bay tout kanmarad nan 4 kwen peyi a ki se militè, pou ke ide sa, pwojè sa, nou angaje ladan li apati de jodi a, menm lòske gen de konsiltasyon deja ki fèt, pou gon veritab batay ki abouti a yon gouvènman militè pandan 2 zan. Ki pral genyen, se vre, prezidan an militè, menm lòske nou gon premye minis sivil, men prezidan tranzisyon an pou son militè li ye. Lè m di militè a, se pa sa yo fè prezidan Jovenel fè nan katye jeneral la a, kote gon pil nèg anndan katye jeneral, moun te konn pase Matisan, jodi a gen lame, moun pa ka pase Matisan ankò. Moun te konn pase Kwadèboukè, jodi a gen lame, ou pa ka pase nan baz 400 Mawozo. Moun, lè pa t gen lame, pa t gen baz 400 Mawozo. Lè pa t gen lame, pa t gen Matisan. Lè pa t gen lame, pa t gen Kanaran 70. Pa t gen Laboul. Sa vle di gon sitiyasyon ki poze la a, e sitiyasyon ki poze la a, mesyedam ki la yo pa ka rezoud li, paske yo gen de redevans anvè moun sa yo ki gen zam nan.